Geye yon kompanyi ki spesyalize nan sekurize airport ki deja rekwite pou vin jere ayeroport tout se louvertur de kwa sakte pase nan VEA pou l pa pase nan anteman rappele ou nan jou pase yo bandi envaye airport yo tire sou avyon ou rappele ou tout dezo di sa yo Nou geye ansam avek nou E Dezir Venesse, na pa di Dezir Venesse, bonjou, se yo plezi, anko yon lot fwa pou nou re kwa se pou nou pale peyi, kama la vi a yi dasan. Bonjou Foucault, bonjou ak tout zami internet yo, nou kontan ak yo, an nou di ou ke plezi a pataje, menm jan avek zami internet de tout moun ki prasitman pral, ke plezi, an an kat evizyon sa pou maten atan pou jantil, nou pral pa le peyi, nou pral pa le sekiwite, porske premye bienet, an pep se sekiwite. Depi pep pral pa gen sekiwite, ou takazi, li gen avni ki totalman sekiwite. Gache se responsabilite an sa moun ki nan l'Eta yo pou yo permette ke moun yo genye sekirite. Malerizman, depi yon bon bout de tan nan peri d'Haïti, se moun ki nan l'Eta ki an tan yo ki potey sekirite la kai populasyon. Nan diferent koumen yo, nan diferent abitasyon yo, nan depatman yo, nan vil yo, ki la koz, ki situasyon de jounzou la bin pi difisil. Moun yo trouve yo nan somaj ekstrem, yo pa kamaze, yo yon problem la sante, problem yo mil tipe. À l'énapeille et, et Foucault. L'important, li l'nécessaire, li pour continuer à regarder, réfléchir, poser des questions. Exact. À na... l'énapeille d'Haïti. Exact. Mes chers compatriotes, nous avons présenté Fabiola Jean-Charles qui est toujours là ensemble avec nous. Fabiola, comment la vie aille, comment la se santé aille. Bonjour Foucault, bonjour Venesse et bonjour ensemble avec chaque grand monde qui présente présent sur plateforme de matin. C'est toujours un plaisir pour nous capables ensemble avec vous. Bonjour, il y a la très important pour nous capables de parler sécurité. Jean-Venesse dit là, parce que je ne aujourd'hui là. Et c'est grave, la qui a passé dans le pays d'Haïti vraiment grave. Ok? Mm -hmm. Ok? Don, li trez impotant, nou pou an pale sekurite. Efektivman. Bonjour, ansem avèk Infoberta. Ben, tou gel nan blokise toujou, li pou kou rive. Men, an atanda Fabiola, nan komanse pale ansem avèk moun yo, pwiske, jan povep kreol la di, bouri chaje, pa kampe. Men, chè an kompatriot, ou men, akoyon lot fwa ki branche platform si la, tak seksan lef tout a y se konekte, ou men, ki branche sou, ebyen, eh plateforme Infoberto ou même qui branche ensemble l'autre plateforme nouyo encore une fois, c'est un plaisir pour nous recroiser, pour nous parler pays, pour nous continuer à brasser l'idée, pour nous préparer un plus bon avenir. Il y a une expression qui dit, un peuple qui ne connaît pas l'histoire Fabiola, c'est un peuple qui condamnait condamné pour que l'il revive ça qui était passé dans le jour passé. E nou kapap di, jounen jodi ya, se sa ki ap pase nan peyi d'Haïti, pwiske nou kapap suyv, situasyon avin pi komplike sèrt, men tout sa ki te pase yo, se menm histwa ka ple de repete anko. Ki sa k'pase? Ki kote problem sa sot si? Ki sa ki la koz jounen jodi ya? Pe pa isi an toujou touvel nan situasyon difisil, e se pa jounen jodi ya? E nap pale de dosye problem e sekurite nan peyi da iti, nou kapab di se depi 86 pou jiska jounen jodia si nap prel nou dat ki pi pre de 86 a 2024. Donk sa fe plis pase 30 lane depi ke nap kone problem sa. Fabiola, zami fami ki deja konekte, maten yo la, kelke sou akote ou koute kapab base, nan kat kon peyi da iti, spesyalman nan la koupat o prens, gons sel pawol kap pale. Pawol sa kap pale, an, tade bien, son dosye, intervensyon militer, dezi ou vunes. E padan tout semen, ha, ou tap explike nou palan san mak nou, kon an sitivasyon wad difisil nan departement la Timorite. men chan kou patriyot, nan dosye intervensyon milite sa, si toutfwa ou men avek sa kat pase jounen jodi anan peyi da iti, ou ta oze di, e, eh, mgen toutwi sou dosye sa, do pil aisyen, ta pati ansama avek kou kou di, ou nan dan, mi van samou ye ou. A, ah, ou pa vle pepla ge sekiwite mi. E kelke swa koto pase, an ba divers platform, le wap te de live, wap gade komenter yo, ou e moun yo son sel bagay yo aptan pou mette fe nan rey gang yo ki se fos multinasyonal la. E nou kapap di, jen nou kale, Nou gen konesan snap suiv, sityasyon an komplike pou tout bon. Mwen chè, gang yo fè. E, jan sityasyon an ye, venès, moun yo fòr komprèn, sè vre ke etervasyon milite pa se nou mizè, men, jounen jò di ya, nan sityasyon ke nou drouve nou an, lise yon mal nisise. Kwa Kom moun komprèn nou si sa? Hm, venès, Met nan bon nou moun kason? Foukou, moun der situasyon ke peyi ap konen la, ta kon tout an til li planifiye, li pali vi yon bon maten pou li vini kon sa. Mm -hmm. En de, otorite ki soti nan pananji ou pyo kondwi si peyi la, ki permette ke moun pakazwen sekirite pou yon fonksyone. Jou diyan, wap pale de misyon multinasyonal ki ta dwi rentre nan peyi ya. Ki pou vin garanti sekwite pep haisyen. Men, nou ta dwi ap pose kesyon. Depi ki lè, nou se konten de misyon ki rentre nan peyi da ityo vin bay sekwite tout bon. Se nap gade denye ki pase, avan denye, ministra ki pase yon dan peyi ya, kantite de ga ke yo komet. Ok? Yo anton yo yo tiyan yo pemet ken gen yon paket jen ti gason, yon paket jen ti fi ki san, ki san papa. Se premi aspek ki yo yose yon to gade. Yo pase nan diferent geto yo fe des echans avèk de jen gason ki an dan, ki pat gen zam namè yo, yo ki te zam namè yo. Ok? Mm -hmm. Ki yon ke situasyon li parem ekstremèman komplike jodi ya. Kwa mou so di l foukou? Parle kont misyon an, se kom si moun yo vle liye yo avèk viv ansan. Ki pèdè pas sa di tou, men plise yon responsabilite ke nou dwe pran pou n analize, pou n kesyone jouni mm -hmm. misyon an. Anons pou vini misyon an, Foukou, Fabiola, li permè hostilite ganyou nan diferent zon yo ap fè vyo lan sou moun yo e. Eh? Mou kwe, moun kap gade kapitan de la yo, ap rive komprende ke ganyou panike. Oui, ganyou panike. Nan mou an ganyou panike a li bin, pi fragil pou pep Aisyen. Kou nye an san moun ki di ap ki ap dirije kom otorite. Ki disposisyon ki yo pral pran pou proteje la vi moun yo ki nan diferent kote ou ele katye popiler, katye defavorite. Ou empeshe ke bandi ki gen zam nan men ou je di ya. Ki gen an pouvoi. Ki menm depase otorite ke ouwe nan primatri. Ki menm depase otorite ouwe nan pale nasyonal. Ki ouwe gafan pou proteje la vi exact, moun si la. E. Wap we, pwanda jouni a ye ya. Nan divers katye. Bandi yo itilize moun yo. Moun ki nan masye. Moun ki nan lekol. Yal pre ou force ouwe oupre la vi. Pou yal manifeste. E moun yo baka di nou. Eske kounye ya. Monsye dam yo kap vini an kat misyon si la, yo deja analize bon kote ak mouvè kote vini misyon an. Eske yo gade espas operatroyo, yo weke efeksif, yo weke la paret fasil takou jan pil moun, yo geve kompren. Avek vini misyon an, sonje se batay li bralyè, se echange kout <muches> zam ge li bralyè. Pwase bandi yo gen zam nanme yo, ki kote zam yo soti? Zam yo soti les Etats-Unis dame, nou kles ou sa? <muches> pil nan moun yo, eksper, der goup eksper vini, yo di ou, <muches> me ki kote zam yo soti? Et vous même découvert des groupes de monde qui a les amis. Qui a fait à l'encontre des gens. Pour annoncer, Foucault Fabiola, département de la Tibonite, <coughs> on est en situation qui est extrêmement difficile. Et il faut que nous rappelions avec les amis internautes qui ont regardé, la commissariat a la Tibonite a près de deux ans depuis le commissariat s'est fermé. La <coughs> police a abandonné commissariat. 11 avril 2023, bandit Bas Gangrif a débarqué dans le commissariat. Silla. Ils ont pu aller tout saccager dans commissariat. Eh bien, avec annonce pour venir une mission, les bandits débarqué, ils ont limé, ils ont ensemble des caoutchoucs en dedans. Le commissariat a utilisé un masque pour vider la tête plate En tant que pour continuer à faire offensif contre la police, toujours dans le département de la Tibonite, sur route nationale, ils ont profondé, plusieurs monde ont perdu la vie. Les mm -hmm. policiers ont connu des de situations qui extrêmement difficiles. c'est pas de vigilance. Polisye ki la yo, ki toujou vete kom de jen gason honet akredib, an de dan institisyon, m garanti yo e, bilan l tap lou an pil pou katite moun ki tak ap pedi la vyo nan nivou debatman la tibouni. Malèvezman, otorite ki nan pivou nivou yo, yo pris an ton pou zere ti afèr personel. La pti visi lou pou jen sekirite, le moun ki chef la polis la, goskan da la fèt sou le komoun ki gen kompany de sekirite privé kap van sekirite. Bon, ki joun prè al fè jwen sekirite nan moun moun ki dwe bon sekirite kel touche pou li, epi la van menm servisa, e avèk de lòt goup moun, an privè ki gen rapò avèk bizisi. Yo pa apèche person kèm bizis. Mè sou gen responsabilite pou ban mwen sekirite. Ou pa kèm di mwen van sekirite. Lè sa, ou ou vle fòk gen sekirite pou bizis wak ap mase. Si pa gen sekirite, ou pa jwen moun ki vin solisite

ensemble des questions ça va vous permettre que le monde qui imaginait et désire venise foucault fabiola fait ensemble des questions ça est-ce que est-ce que est pas mort vivant son bon bon c'est vérité, une vérité la vérité a blagué là ça vous dit vous comprendre que les questions dit, vous permettre. Effectivement. effectivement donc fabiola n'a pas avancé je ne sais pas depuis où oser parler des causes intervention militaire <laughs> Automatiquement, il y a un qui dit carrément on gang. Et hier soir, je me suis pas cacher dire que les gens en l'épétion ville connaissent une situation qui est extrêmement difficile. Et jusqu'à un moment où parlé ensemble avec Oula, c'est SOS qui a puisque Bandi envahi, oui, il est dans une zone grecée, il faut que je dise tout, Bandi envahi en pile de zones faites, en pile de pour citer ça, seulement. Donc Fabiola, bagay la komplike e bagay la grav. Ki teme eksplike ou yon bagay an atada ke venes se kapab reparet, samle gwen se mm -hmm. problem e internet. Franses, sa bine men moun kap koutem yo, gang yo bay problem. Gang yo touye. Yo kidnapé. Yo fet tout zak malonet. Ou viktim, mwen viktim, nou tout viktim. La mdi vitim, populasyon. Paske, jounen jodi ya, Fabiola venes, ou pa ka soti non depatman pou travese pou al non depatman alez. Ki bo. Ou pa kapab. E bagay la telman rive lou mwen. Jounen jodi ya, lek ou kampe wap denose gang, Lè kon kanpe wap pale de oliga kanpi kap tou pizi peyi ya. Lò pale de neg kap itilize gang pou febe yo. Sak te kanpe nan figi prezident pou di, jenaj de lè zo trouble se pa tout lè stabilite a bon pou nou. Imediatman ou atake moun sa yo, wap ka lè zye popilasyon pou fe kompran nan ki komplo yo pran. Gon seri de lot haisyen ki se tchoul. Gon seri de Aitse kap manje Zok ay moun sayo Ou kon ki sayo du Fabiola mm -hmm. Se paske ou pa Aitse Ou ki fo wap pale konsa A ah, ou Pe pa Aitse m vle nou kompren Moun yo du konsa Se paske ou pa Aitse Ki fo wap pale konsa Leyo du se paske ou pa Aitse Ki fo wap pale konsa Ki sa sa vle di pou mèm Fabiola Wakon du leyo E pa sa, e pa bako men kon menm pa kon nou le ya. E di yo djou kon sa, sou debak en an peyi ya pou ap pale de oligak kon sa, pou ap denose oligak yo kap sou se letan mate midi swa, yo ap fe fiz yo ou. Hmm. E le yo di yo ap fe fiz yo la, se pa oligak la nou, se pa politisyen kap pren zamni ki pral ti yo nou, mi se bandil geye ya, la bali misyo pou lal elimino ou. Mm -hmm. E bon, sil si gen la bay misyon pou al elimino la sil vouple. Se men moun sa anka ki ansam avek katabli anbabral ki tout kote kap mande intervensyon milite. <laughs> M vle ou kompran. M vle yeah, chak si kwaye kompran. Nan ki komplo nou pra. Pande ou kampe wap denose gang aves la. Wap, wap denose politisye mate midi swa kap kreye gang nan katsye popilye yo. Gye de Haitien ki pi pwache politisyen sa. Gye de Haitien ki pi pwache oligak koropu sa. Yo pral djou kon sa. Se pas kon pa an Haiti ki fwo chwazi pale kon sa. Sout Haiti ou pa tap pale kon sa, lèl djou sa, se dil djou kon sa, yo tap fizyo deja. Se pa politisyen avèk po ap mil, kap soti ki pral fizyo ou. se pa ni oligak la avek pou an mel ka prezan ni ki pral fis yo mel ge gang ni li ge moun ni ka voye pou al touye fami ou pou al elimino ou pou al asasino ou pou al violo ou pou kit nan po pou pou fet tout viezak malounet avou e boutan se men moun sa anko kap si yon intervensyon milite m konfuse nan sekirite apirede Masine, e bakat, pardon, 14 avyon getan debake nan peyi d'Haïti, yo pote plis pase 14 veyikil avek divers lot materyel Fabiola nap tan venesmante pou ke yo kapab prepare tan fos kenya ki pre al rentre nan peyi d'Haïti pou vin mette sekirite. E se sa pep Haitien, si tou pote prense ap tan, paske gang yo bay probleme. Jan profep kreol la di Fabiola, moun ki di me koulev la, souvan se li menm ki tou yel. Pase si l pa di me koulev, te ka moun kal tou yel, moun ki leve batou an frape sou koulev la, ka pa dja mwen koulev la. Eksakteman. Na peyi da iti, moun ki dou konsa, sou ta iti, ou pa ta pale konsa, li kle pou kompren, imediat moun la, Li gen moun ni pou lvo e fizyo kareman. Pase li menm se veye la ap veye pou la, epi pou ke li menm li akomple misyon. Si nan pa avanse pi louen, Fabiola, <laughs> problem eten net ap kale venes. <laughs> Je ke mdi, yon pep ki pa koni stoa li, kondane pou lre vive li ya. Si nan fe yon ti rapel pou populasyon Haitien nan, pa gen problem eten vensyon militen nan sil vouple. <laughs> A manje mwen, Men ma ba ou verite ya. Ma kase meten an bol ou pou pemet ou kompran nan ki sorpran. Fos la ka debake deme maten an peyi da iti. Men, fok yo gon plan ki biyen determine. Ki biyen defini pou mbyen di. Plan sa pou di men ki kanti si te tan yo ap fe. Mpa di yo pou yo devwa le tout sekre sekirite yo. Meti sa m panse yo ka di nou. Kwa moun te ka kompren? Pou denye man la, responsable la me a Fabiola, te deklare, konbien yon chada so koute? Hmm. Konbien yon helikopter de komba koute? Konbien yon veyikil kou, koute? Se sa yon tap mande, disi de mwa. yo ap mette fè nan dezod la. E pi jounen jodi ya, pou 14 avyon ki tan debake nan peyi da iti, e 100 vol ou t'programme. Se 100 vol ki, 100 yes. vol yes. ki t'programme. Yes. Non, menm plis menm, yo pou kofin, mm -hmm. pou debake nan peyi da iti. Plis pase, 100 vol. Programme pou peyi da iti. Oh, nan jou pase, yo te gen yon chef la, me ki te dou kon sa, yo te gen yon chef la, me ki te dou kon sa, Komiye koute yon, komiye yon helikopter koute? Komiye yon chakoute? Disi dem wala ap mette fe nan dey zot la. E, ou kapabwe? Pou fos multinasyonal kap koute nou plis pase 600 milyon de dola? Tadiske, helikopter, chadaso, sa yo patap mem koute 30 milyon dola mem. Owa, oh, lwen, go 30, 30 milyon? Non, mzit, patap mem koute, bon, et, nou te kapab mem rive nan 15 milyon mem. Esko kompren? Hmm. Pou nou alè pil wè, Fabiola, lò <laughs> tan dene pot, katoz avyon gen tan debake nan peyi d'Aiti, da materyèl yò ap bote, yò ap bote materyèl vide nan peyi d'Aiti, da sankanpe, yò ap prepare pou fos. Anpil la isye nan jou pase yò ki tapman de intervensyon milite, anpil la yò komanse ap di, mesye pi gase l'okipasyon nou, pase jan yò wè avyon ap debake, nan ap pren lou. <laughs> Kit li di, kit li mol, nap degaje nou val el, pa plenye, pase se nou kap chenche el. Fabio Lassi nou fon kou de piye, an 1994. Jean ke mdi, yon pep ki pa koni stoal, li kondane pou l reviv li ya. Sa <laughs> de bien? Mm -hmm. 1994, jiska jounen jodi ya, apil moun pral pete koken gang, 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 gang. Foy yo we, ki kote bagay la te komanse. E si nou pa chanje strategi, deme si Diyo ve, bagay yo al api grav toujou pou mbyen di. Apil moun kap kritiko jounen jodi ya, paske intervensyon militer se yon mal nesesè, men nou mèm kap pale ya, Nou vle yon solisyon dirab pou peyi da iti nan dosye sekirite sa. Pase si nou pa kale jo, jounen jo di a se pitit voazeyan ki nan gang, se li yon devye, se li kazan nan mel, se li menm kap fe kidnapin. Deme maten, se pral pitit gason nan. Apre deme, se pral ti kouzeyon nan. Se pou li yon pral chèche intervensyon milite pou vin touye nan peyi da iti. Fransese mm. a bine me kap koutem, an 1994, nou tout te kapab rapple nou sak pase nan peyi d'Haïti, l'ame d'Haïti krasi. E ansyen prezident Jean-Bertrand Aristide Fabiola, tapral deklare se premye fwa sa fèt nan l'histoire, li fèze ya ratre nan poula. vat pou la akon. Eksatèman. Mm. An pil milite a tombe, An pil militer mouri, yo pase sou fyal yo, yo imilye yo, yo maldrete yo. E me chèr kompatriot, jiska jounen jodia, ma praplem, papam te kon toujou ap eksplike ou konen. Del ma 19 nou kapap di, se yon zon elit, e jiska prezan toujou genye baz militer, nan Delma 19. E nou kapab wè, koman Delma 19 konstuit. Trase kompletman, pagin dosye pil ban moun, pil tikay, pagin bagay konsan. An pil moun ki kont Delma 19, ou kapab suyv, koman zon nan li men liye. Pou alè pil wè, mèsyè dam, lè ke mi, lè ke la mèda iti fin krasè, yop imilye milite matè midi swa, yo ap touye milite, <laughs> malgre yo te fin dezame yo, notre chèr prezident Jean-Bertrand Aristide, fok mwen ti nou kle, sa, <laughs> li pat santi ke li te ase, li pat satiswe, apre yo te fin dezame la me da iti. Me kounya la, yo pral mache, pran milite la kayo. Mm -hmm. Le mzi mache pran milite la kayo, nan delman de 19, gwa moun yo ap eksplikem. Si tout fwa ke ou te milite, pou yo patouye ou sa kogue pou fe, apil nan nou ki yon ba live la, nou pi grep asem nou kapap demwanye. Se soti ansam avèk uniform nan, kwa kel nan poto elektrik, metel de yo a, pandjel soumi yan, pou moun ka we, kwa bay vag. Ou konete gen badjitou, ou ta mm -hmm. fwa, Mache yo jwen nou badj militen nan ponchou. Ayayay. Eyy. Ay, ay. E, e lesa ti pep pra l deklare. Alaba gaye ge monsan. Alaba gaye ge monsan. Ebyen eh Fabiola. Militen mounri. Pelebreyan raple yo. <laughs> se kompa yi. Kawotshou. Pele bre, ya paso, depi yo jwen, badj la nan pochou, yo elimino. Pou nou ale pil wè? Kantite milite ofizye, kantite yo imilye, sa pat ko jom anye nou, devan sa ki ta pral pase, soti 96 pou al tombe jiska 2004. Ebyen, Fabiola, tout sa ki tap fèt yo, paske Aristide, yo bali kou deta, an bago sou peyi da iti, ou pa kon sal sinye, epi l debake ansanm avek yon lo milite nan peyi da iti, e nou kapab rapple nou me chèr kompatriyot. Moun sa yo, avan ki te kon ap kritike les Amerike, epi le milite debake nan peyi da iti, li pral djou, eske militeyo pa bon ansan mak nou? Sa debyen wè? Hmm. Nou pral epil wè Fabiola, pou mkaba wè. Mm -hmm. Tounè Aristide retounè nan peyi d'Haïti, apre yon premier kou d'Etat, se, se pou ke yon te kapab restore sakire le demokrasiya an Haïti. Paske 86 di vali ale, nou pral genyen yon lot konstitisyon, nou pral rentre nan sa ki rele la demokrasi. E sa mwen vle pou popula is, populasyon Haitien nan note, soti 1994, pou nan l tombe nan l ane 1999, pou rive de 1000 pou tombe de 1021, la meday iti krasè, la polis nasyonal monte, nan epok sa, nan anvi ou an sis la ne Fabiola, peyi da Iti, se peyi ki te getan ge plis gang nan Karaib la. Hmm. Pou d'ou kompran? Kompran. Soti 94, pase monte 98, 99, 2000, pou tombe nan 2001. Apre la mede Aiti fin kraze, peyi da iti nan karaib la se peyi ki te genye plis gang. Paske lame da iti krasè, ou pralge lame ti moun, lame ti manchèt, tout si lame nan peyi da iti. E me chè an kompatriot, de 94, 94, pou tombe nan l'anè 2001, 2000, 2003, 2004, pa se monte, sou tout teritroi peyi da iti, nou pral konè, ebyen eh sa ki rele gang nan. Paske li kle pou kompran, si nan tet peyi ya, gomoun ki pa panse sekurite, ebyen eh sou tout teritroi a, pral genye en sekurite, nan tout dis departement, nou kle sou sa. An 2004, kou d'Etat pi red. Rappele ou Fabiola, goun paket institisyon ki pral krasi. Goun paket bin l'Etat, yo pral von. Sambliye bank sentral ki piye. Rezèv lò, disparèt. De zon fèt, depi se materyèl, la medayit si te genye, yo ligide yo. Yo von yo. Paske neg nan politik te fòr konè, sel gren problem peyi d'Haïti, sak fè demokrasi pa ka, ebi triyon fè sou teritoar, se la mè d'Haïti ki la koz, ebi la mè d'Haïti li disparèt. Ebi Fabiola, de 94 jiska joun e jodi ya, nou genye yon insekiritè ki plantè nan peyi d'Haïti. Nou gen yon volim kidnapin ki pa sispon augmente chak jou. Nou gen yon gang ki pa sispon fen motel e siel pado. Pada ke ou gon la polis ki la, ki gen mem laj akvek ensekirite ya. Yo la polis reste avek ki pa pren lot nan men prezident. Men o kontre, ki mette ansam avek mesenè pou asasine prezident. Imaginò ou mè chè akou patriyot, tade bie. Prezident lakay li. Neg nan organizasyon dwa moun kontakte responsable la polis pou di lò kon sa. Vin kote m, mò chè, depatman d'etat, kampede enoui. Hen, nou pral arete prezident. ki es chef polis la kontakte avan, se ambasade li kontakte. Tade biye ou ambasade ou kontakte. Or, an nou pren pa ekzamp, nan peyi les Etats-Unis d'Amerik, si toutfwa, yon moun nan organizasyon do amoun, ta kontakte responsable polis pou dil, gon konplo kap fet, kont prezident peyi ya, Mwen pa kwe se nan ambasade la Ouissi li prale. Non. Mwen pa kwe se nan ambasade la Chine li prale. Me o kontrè, rapidman, la prele prezident. E yop fe sa ke yon gen pou yon fe. Pi lwen Fabiola, ou gon la, la polis nasyonal reste avek, ki pa pren lot nan men prezident, ki pa pren lot nan men pepap nan peyi da Iti, moun sa yo yo pran lode. Hm. Epi devan, prezident asasine, e jounen jodi ya, fok mwen di yo gen yon sel chanson, kap chante, intervensyon milite. La polis sa ki pa pran lode nan me pe pap, depi mi lè san jamè tou, zomi fò mi kap koute nou yo, Gon se le chanson yo ap chante. Chanson sa, la polis nasyonal toujou mak mwoy. 24 sou 24, debi le na polis nasyonal la, la nan peyi da iti, nou toujou ap ten de deklarasyon sa. Kelke swale, pot parol, la polis la, ap pale ansam avek la pres. Yo ap prezante bilan Fabiola, ou toujou la wap tende, wap bay nouvel, la polis pa chanm gen mwaye. Jamen. Jamen pe pa isi. Volim gen nan pasispon augmente, volim en sekirite an pasispon augmente, men la polis nasyonal ap chante, yon se le chanson, nan zorey populasyon an, mak de mwaye pou mette bandiyo ka ou. Le yon pa di ou mank mwaye, yon di ou konsa, nap mette bandiyo an deroute, or deta de, de nwi. <laughs> <laughs> Fabiola, kamon kompren di franse sa, palan somak nou? <laughs> Ay! O mette bandiyo deta de, de nwi, e mba se minto jougen on gren problem, se ke mm -hmm. lèk lè sèri nèk ki djou konsa ke ensekurite peyi d'Haïti koman sa peyi achte ka. Sa ba bon mtèt fè mal anpil porsè ke sa montre ke nou goun nivou hipokrizi an da peyi d'Haïti e sa montre tout ke nou pokopare, pou ko pare, pou koubran, mm -hmm. pou nou poton chanjman an peyi ya. E sèk vreman grav. Porsè ke pou nou poton chanjman, mtoujou di moun yo, lè orive sou platform pam nan, e kite fanatisman, nou de kote, ki te emosyon nou de kote pwos se ke gide seri baga nou pral tende an tanke fanatik, li ge do a blese nou, son tanke di ala nou gida vin fè diskusyon, li pa bon pou mwen. Pwos mm -hmm. sa fwa kon ki te fanatik la de kote. Nou di ke, notamman insekurite peyi da iti, vin on insekurite grandisante, jonsou di la apatir de 1994 kote ti monsie Damio mèm, yo krasè lòr me, okay? kote pou jambè atran a residite tou lè nan peyi al, yote obijè Mm -hmm. Koube e Chin ni ambame Amerike, ou sa Amerike te bezoyan se li mem ni oblije bayo li, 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 li livre produksyon agrikol nou li banou mwen borgo, lom ekraze, goupaket magazen l'Etat, etc. Sou posper avril, etc. ki te ven, tout sa yo produyon kantite de mizer Kantite de mizer sa membra l'produy de seri moun avek de mouvez etasyon E m'pense ke se moun a mouvez etansyon sa yo, ke gouvernouman la vala sa te utilize pou lte kapab fè ou tounen bandi. Bon, m'babral pale de la meti moun. Lò pran ti moun 12-13 an, 14 an ou meti zam nan meyo, sa se de se reti moun ki bagen kon fiksyon. Mè kambi mèm kap gradi anseman vek zam nan nan meyo. Koun nalè ou gradi avek zam nan nan meyo. Ski se la pran bayi? I pran bayi pepiniè. Ok? Nan epok sa, Fadi, nan epok sa, lò tan de... Populasyon gon lan mou pou Aristide. Le ti moun ke bezam, et cetera, wap jwen de pa an kapdou. Si yo tou ye, yo nap fe lot anka. Eksakteman, o sa ti yo gon fiyate. Yo gon fiyate ansama la zam nan menyan, pwiske se Jean-Bertrand Aristide ki te bali. Ok? Nou brel di ke PHTK li menm, li vin... Supporter. Legalize l, legalize okay, l. Li, li vin supporte l, li vin legalize l, li vin yon nipi jom, ok? Se kom si li djou a, sa li son lot institisyon etatik an de pey da iti. E kom njou do goup gang yo, se ansam avek la polis pi yo fonksyone. Men de la men, jen betran alisite di la. Sa akoun yon akibat vin baran pi l problem, lopren <laughs> yon polisye ou di ke li suppose tou ne yon suje de yon gang ki sovle l fey. le dit supposé ba gang nan la main dit supposé ba la cola dit supposé protéger gang nan kounya li même qui soit voué le faire pour protéger tête li ki sa va le faire li va obliger rete même côté ensemble avec gang nan li va l obliger di avec gang nan li va faire comme si de rien n'était et je ne jodi jodi la men n'a payé conséquence là n'a payé conséquence très grave parce que mon paquet moun ki a dit oh, non force multinational si force multinational je sa di le eh, territoire eh. là o paquet moun pe occupation les au garde des crédits matériel qui a débarqué là dit ça, c'est occupation américaine. Parce que nous, pas qu'à mettre tête, nous, il y a plus que 100 vols de l'armée américaine qui bouquaient sous Haïti, et bien sûr, il y a plusieurs soldats américains encore, ok, qui débarquent pour venir faire qui ça? Pour venir surveiller une construction de base qui a fait. C'est comme si, ouais, petit à petit, oui, il y a une sorte d'occupation qui va venir faire. Et, me rappeler, mounio, que l'histoire est en train de se répéter, J'en dis là, un peuple qui billet histoire, condamné pour le revivre li. Ma rappelé moun yo notamment de 1913 à 1915, on a vécu la même situation. Quatre présidents, moun petit m'ti chante sa non. Aïe aïe aïe, non fait Non feuillet tom kon gade, be gom ba konne. Exactement. Begom et go potin et qui te dit, et pays d'Aïti a tellement compliqué, bon fouti chante vous. Michel Orest, Orest Zamo, 2 mm. Dalil Matodo, mm. da, 3 Vilboan Guillaume, 5 Neng Neng, Neng Neng, Neng Neng. E di, yo te fèl tou nou kompa. On fason pou yo te apren ti moun yo, mm -hmm. ke nan solman 2 lanen pase 4 prezident, e 4 prezident sa wakè nou pral pase ya, en ben nou pral demouche, ansem mm -hmm. avèk 19 an d'okupasyon Ameriken an apèk da yon. Efektivman, e jounen jò di an nou, d'akon nou si, chak se mwa yon prezident. chak se mwa, ah, denye a fwe si mwa. Exactement. Denye a fwe si mwa. Ou komran? Non, la bjwen, la, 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 la bjwen pi mond lo. Exactement. Diznevan. Un... Mm -hmm. An di podan, m toujou di yon moun, m apre apre nou, le lamè Ameriken fik debakè yon dabèy de da iti, promye sal fèl kaze parlement, pwansou ke se sel parlement ki te kapab kope enfas li. Men jounen jò di yon, la m apre apre nou, ke nou sou peyik pa gangè, nou bagè gouvernement, nou bagè parlement, en mèm kapab di ke nou bagè pepl, Donc, si y a dit qu'il allait s'occuper de qui s'en va le faire Qui s'en va bon faire Bonne chose, bonne chose. Bonne chose, qui est crime. Et dis-moi, c'est toute fois qu'un étranger qui m'a dit qu'il allait dirigé le pays d'Haïti. Qu'est-ce qu'il me dit Et... Neuf net. Je ne dis pas Actuellement, c'est Edgar spécifiquement qui a dirigé le pays d'Haïti. Bon, capable de dire comme ça, puisque c'est lui-même qui est nommé en premier comme coordonnateur général conseil mm -hmm. présidentiel là. Donk, jounen joun diyan la, e fòm banou anekdot sa, e pon, e lem di nan anekdot, gèdwa moun ki mwese se belag, atyèlman la, gèdè seri ti monsye dam nan viv ansam, ki mande pou l'Etat haisyen, bay la polis zam pou kombat yo. Yo di, la, me yo ban nan la mey amem, yo ban nan bay gayi fòs muti nasyon nan yo. Yo di l'Etat tan pri, bay la polis mwayen, bay hey! hey! yo materyel, pi yo pa fò apè zagman di. Pi yo fò apè zagman di, zan fè fòs muti nasyon nan yo, ba la don. Ha! <laughs> <laughs> pour montrer à quel point que même si ça a quitté Dino pour une fois, et ça son conseil président, c'est la faite parce que faut que je suis à ce là C'est garder, garder, nou, ouais, en mini conseil la tellement installé, mais qu'on a commencer le de travail. Mm -hmm. Deuxièmement, on a juré, ok, pas de pièces étrangères qui a foulé mm, le sol, ma badaçon. Mais les regardez. Mm. parce que là, on prend deux ans pour une fausse venir Ok, C'est-tu de l'aîné fait? malgré ça, pas jamais guépillesse. Et on, on, on signe même qui montrait que force lui-même l'a vini. Mais le gars d'autant a commencé à construire une base militaire, autant dès que plusieurs avions qui commencent à déposer divers engins lourds pour capable permettre que force à lui-même y fonctionner, Le gars est sept soldats

Mm -hmm. Et stratégie... de vous, de vous garder une gloire, sécurité. Eh. <laughs> et stratégie, vous pouvez l'utiliser. La so stratégie, pardon l'expression, excusez-moi, mais son stratégie de merde, l'opre un peuple, m'a même dit peuple même, l'opre des cérémonies qui a vivre, même quand on s'en va avec vous pour dire non, nous ne voulons pas de force multinationale. Et vous avez une dame de manifestation qui a dit hier que, et un village, pas de bandit, ce n'est pas innocent qui a vivre là. A dit tout à l'heure, est-ce qu'il n'y a pas problème dans la tête? eske nou pa gou maladi kelke por, ok, ki apèche nou wè realite? Ou di mwen, eske son teknik de defans, de survi ke liye, loun moun kapè, li djou an nan vilaj pa gen bandi? Bo, si an nan vilaj pa gen bandi, e eh, mwen mèm ki bandi ya? E eh, fou kwa kbandi ya? E kwa kbandi ya? Un tevans se militae nou yavine, wè. Ou kompon? E nou mèm yavine, e mwen mèm kapè bay problem nan, se nou mèm yavine touye, se nou mèm yopre al ekstrade, loun kapè di an nan vilaj pa gen bandi, ou oh. wè. Oui, et ça va permettre tout dormir bien. Et me toujours dit ça, c'est responsabilité de l'État parce que son il leur a un peuple qui campait, qui abcherchait, ils yon si classe solidarité. nan les même ki qui apprécie Rio, même moun qui a, a, a tout Rio, ça c'est faute l'État. Et je dis en, j en dit, yon, là, c'est vraiment primordial pour nous parler de sécurité en dans pays d'Haïti. Et me toujours dit mon yo qui tu fâché, qui tu pas fâché, là on n'a plus le choix. Nous n'avons en le choix encore. Nous avons dit que nous ne voulions pas d'intervention militaire encore. Nous n'avons pas eu choix. L'État n'a pas donné notre choix. D'ailleurs, même nous, nous avons encore commandé et commandé. Premièrement, concernant ce qu'on a installé, le secteur privé a écrit kenya y a des idées qui ne sont pas bien. Vous ne pouvez pas mettre une force multinationale qui peut-être n'est pas bien, il faut venir, y ont fin installé. Deuxième, ça mm. de de a opposé comme action encore une fois. Y ont écrit, y ont l'autre lettre by pays Kenya encore pour dit en prix sous parvenir. Et ben nous mêmes, nous pas capables de fonctionner. pas dit le contraire. M'ont fait deux trois vidéos qui viennent juin mois dernièrement là. M'bagachez tout. Ouais, donc pas de ma part la volant là. M'capable de dire de hier à 5h du matin pour me préparer pou live, Pour nous arriver à un moment on n'a pas l'air là. Pas fait mais j'aime du tout parce que à chaque fois c'est comme si mw nous Monsieur Munki hante. Regardez, il y a un rigole sang qui a coulé sous poste machin. Ce n'est pas de l'eau. C'est sang qui a coulé avec des sang moules. En deuxième ben vidéo, m'a va Exactement, <coughs> nous va dans la batoire, il pas de bête qui a coulé. Et même si c'était bête, bête, il n'y a de bête. De façon, de façon, il y a pour vivre. De façon. OK on deuxième... camion. il y a des boules, il mm -hmm. y a Comme il y a des tracéaux.

Paske ouan nan ne pot situasyon ki difisil ou toujou goun chwa pou fe. Soa ou chwazi batay pou mouri debou ou biyon chwazi ou reton kote pou yo tou yo. E se sa mdap di fou ko, yon so map gado ki ta pase video jante la menm jemde utilize l maten. Me, le map rete de l an kon maten mdi tet me talen, an propose. Ki kote moun sa ote, la jovdel mbo yi zi menm ite bezon ete la. Qui côte exactement Mounia C'est ça, M. Abdullah. Mounia a toujours bon choix. Toujours bon choix. Donc, normalement, c'est que Mounia a pris la il n'y a pas trois Est-ce c'est ça, M. Toujours bon choix. Dans une situation difficile, ça nous est là. C'est bien Fabiola. Mm -hmm. Parce que nous ne aller plus loin. Là, nous ne pouvons aller plus loin hein, pour m'expliquer que nous avons un choix. L'autre pour la police nationale, qui est même l'agencement avec insécurité dans le pays d'Haïti quand mm -hmm. des avez sorti pour le c'est là que sorties pour la police nationale est-ce que mm -hmm. vous comprenez quand matériel avez sorti pour gagner c'est là tout matériel sorti pour la police nationale exactement mais depuis 94 création de la police jusqu'à aujourd'hui vous avez la seule chanson qui parle dans nos oreilles mais vous et Balzo, Yogan, Balzo et ça veut dire bandit Yogan plus, On dit que légalement, on pas quand même dire légalement, même depuis 94, 95 seconds, embargo d'armes sous pays d'Haïti, ça veut dire même pour policier, yo, yo pas capable supposer acheter d'armes. Mais regardez où est que bandit yo même, il toujours plus bien équipé. Et m'a posé cette question à chaque fois qui côté exactement, matériel, l'armée d'Haïti au passé, et qui côté tout, fusil, l'armée d'Haïti au passé, parce que nous connaissons exactement qui côté, mais nous connaissons très bien que a des gangs. Il y a des séries OK, que le président de la Valassat a décidé de distribuer. Et ça, fait faut que les nègres, parce que il faut qu'il matériels pour être capable d'armer les petites clients, pour être capable d'armer l'armée rouge, l'armée vert, l'armée jaune. Tout Donc, je ne dis pas jusqu'à présent, il faut nous comprendre que toujours, il y a un embargo ZAM sur le pays d'Haïti. Toujours, il y a un embargo ZAM, mais par contre, ZAM, il toujours après à entrer dans le pays. Ya? Ça veut dire, illégalement, fait... même ZAM qui est dans les policiers, ça, ce n'est pas légal. Quand on a acheter à moins que vous déplacez dans l'autre pays, parce que on dit États-Unis, mettent en bas au ou on dit que, OK, ou pas la France, ou pas bon la Chésam, ou pas bon la Chésam en Europe, ou pas bon la Chésam. Mais nous connaissons très bien, c'est les États-Unis que ça m'a sorti. Donc si la sécurité est aussi vieille que la police nationale d'Haïti, et c'est ça que fait, je le dis, nous, que nous n'avons pas l'autre choix. Maman va vous travailler. Maman va vous travailler. Vous avez toujours choix. <Ou> toujou <laughs> pa, parce que Fabien la bombe bagaille. Uh -huh. Se pa paske m gran gou, se pa paske m mwen gran gou, uh -huh. m pa ka reziste uh -huh. pou fem al manje yon kote, swa m kon ap pale moun sa mal, swa moun sa kon ap imilye m sou moun so manje. A, ah, e, ou kon e tre bese yon mwen se si belbe. E, yon nan baga ayise febe bien. Dok sa, se kon viksyon pa ou, m kon e ayise tre bie, uh -huh. kote pale mal la, Et mais mais c'est là pour nous dire, pas de question qu'on pas de choix, ou choisi faire, ou choisi prends ça. Parce que dans toute situation difficile, on ne prend pas exemple, Soit on dit ciel la terre, ou qu'on choisi mm -hmm. ciel là, ou quitte terre. Bon, pas qu'on copain un peu temps pour dire, je vais prendre le je vais quitter ciel là, tout mais bien. Soit on so, rentre en bas terre, ou bien on monte dans le ciel, ou on choisit pour faire. E se sak fwa moun paske ou kon kapasite pou reflechi Moun vle sa, moun pa vle sa Men lòk anpe ou aksepte okay, Atò, mwen wè Milite ap rentre Yop vin bon maladi, yop vin bon Mwen bon mret la mba gechwa Etadiske, ou kon ne ki esk ap rentre a zam Paske bon do bagay, mm -hmm. wè moun ki djou kon sa Geto wapage gang nan Li pi kon ne ki esk ap rentre ansam avek zam nan geto wawi Li kon politisyen wawi Pourquoi nous avons besoin de ça, même petit nous avons gagne 10 ans, qu'on exactement qui calibre Là, nous n'avons pas de choix. Pas ce n'est pas parce que nous n'avons pas de choix du tout, non. Mais c'est parce que nous riverons au moment. Nous tellement qu'il en vie des nous Exactement. Nous arrivons à fou. Mais nous m'aimons. Il faut un sacrifice qui fait. Mais pour le sacrifice, c'est nous qui décidons où on choisit pour faire un sacrifice. Où on choisit Soit de mourir même mm -hmm. si t'en bête ou bien choisir mourir t'en cou moun c'est ça ou bon choix donc quel que soit j'en Virel a mort et bien a là soit ou choisir mourir t'en cou moun ou bien ou mourir pi mal passer bête parce dans l'autre <laughs> pays yo, ou pas qu'à tuer mm -hmm. bête n'importe comment sou mm -hmm. pral acheter ton vient nous pral acheter pour ou pral acheter cabrit ou pral aller pra espace côté qui gagne et eh, comme on dit qui qui document l'état reconnaît li li capable mm -hmm. touyer bête pour vendre je pas vais pas choisir d'acheter des bêtes ou des vins tout le temps. Ils n'ont pas rêvé. Ils sont assamdouliers. Donc, dans mm -hmm. ce cas-là, dans un pays étranger, les clés pour comprendre, c'est que vous-même, vous avez le droit ou pas de choisir d'éliminer des potes communs. Donc, dans ce cas-là, tenez bien. Vous avez choix pour faire. Soit vous choisissez de mourir. mal passe, bête, pimale passe, marin, vous plat. Quand on vient moustique, et puis, là, vous fin tout, c'est fini ou disparaître et puis c'est fini. Mm -hmm. Ou bien, ou choisir bataille. Même les gens y fait. Vivre libre ou mourir. Ils ont fait un choix. Parce que moi, je suis bagaille. L'école est 24 sur 24 travail travail, Ils pas le temps pour chita, pour réfléchir. Ils mettent nos situations une situation, ils réduisent. Mem chen la ka yo ge plus impotans. Paske, bon ka fou, gede kek mouvi yo kon ap gade, wap wè, yo pran esklave la. Mm -hmm. Yo la gel bay chen pou l manje. Sa ve di, ou se manje pou chen yo. E te spesali te washam boy sa? Eksatman. Bay chi manje moun. Sa ve ti yo treton pi mal pa se bet la. Donk, la ke wapansan sa mak sa yo, eske ou pral chita pou reflechi pou di, e, eh, e, eh, mesye, si ma le chache, pou di mbral fe revolisyon, pou mretire tet mwen an sityasyon difisil sa. Ma pase mal oui, yo ap touye, yo ap, yo ap bay manje. Men, malgre tou, yo te fon chwa. Chwa, yo konen bagay la difisil. pas pas de la vie, mais on te dit soit nous libres, soit nous mourir. Et la bataille pour nous libres, là, pas qu'à la mort. Donc jour les jours d'ya nous choix pour nous faire, oui nous mourir, mais soit nous mourir t'as moun, ou bien nous accepter chien cochon continuer à manger nous. Et mais ça oui comme t'avais essayé expliqué matin, notamment au a de choix actuellement là, c'est soit nous campent et nous que nous font révolution qui gagne dans le parce que notamment et révolution pacifique pas fait sans que pas gomoun sous pouvoir. Ou du moins, nous faisons nous un coup d'État. Et gomoun débile va pas faire un coup d'État parce que pas gélenda. Et si l'État gélenda va faire un coup d'État. C'est <coughs> soit que nous disons, nous besoin de Guy Philippe président, pas vrai. Eh bien, mm. c'est soit que nous avons Guy Philippe, il a proposé comme premier ministre, pas de problème. Nous, Guy Philippe, accepté au poste premier ministre, à deux ministériaux, et les fait un renversement de l'intérieur, mm -hmm. ou du moins, s'il n'est pas accepté pour que lui-même, il dit à faire là, nous-mêmes, en tant que peuple, nous dit que nous allons faire, un faisceau so ensemble, so nous mettons, mou, ça mourit par des problèmes, parce que c'est grenadier à la so, nous tous ensemble. Mais ça qui mourit, nous, pour nou venger bien même. Parce que nous, ne nous avons besoin de changement et puis nous chute dans croiser croisé pieds. Et ça fait nous, e oui. nou, actuellement, nous sommes au pied du mur. au eh pied du mur. Et, et, Exactement. Et, et. <laughs> pour nous avancer, <laughs> c'est là où nous le Ils ont fait un choix. Ils ont un choix. Le choix, c'est accepter l'intervention, accepter 25 présidents, accepter chaque Kou ni a imajin nou ou te fonti moun Imajin nou ou ta pral akouche Jodi a son prezident E pi demen pou se Ou pou se le son lot prezident Denes ne se sou mou kou Ou nou ale pilwe se pa mwen La polis nasyonal toujou goun sel chanson Yo ap chante Mank de mwayen, mank efektif Mek mwayen, mway, yo page ekipman Pa chan gen minisyon E ta diske bal, zam Tout ki kote yo ap soti Nan men nan ka yi, kom an te kapap di sa, nan pe yi kote ke, gang yo yo menm yo jwen zam, yo jwen bal la tou. Sak pase ki fe gang yo gen l plus, pa pase la polis ki legal. Po oh, bose bo li, pou nou ale gen... pi lwen, pou nou ale pi lwen, kom an te ka koupren, kote zam ak bal band yo ap sot si ya, se menm ou nsa yo an ka mm -hmm. ki okipe la polis, la polis pa jam efikas, la polis toujou gen meg mwayen, la polis toujou manke efektif, e non selman sa tou, se yo menm ki estuy la polis nasyonal. A pa de estuy la polis nasyonal, ba yo formasyon 24 sou 24, e gen de polisye chak ane ki rentre les Etats-Unis d'Amerik, menm kote ou we. Polisye Etats-Unis yo pren formasyon, Se nan men espase sa tou, polisye Haitien yo, yo pren formasyon paske chak anen nou tou souvan we, gradyasyon kap fet, ge plizye ofisye Haitien ki gradye, ki retounen nan peyi da Haiti. Mm -hmm. E se men peyi sa ankon, sil vouple, ki depose l'ajan pou intervensyon militer. La, la Gonkoke kap fet. Kote formasyon sa yo pasey? Sak fe la polis nasyonal pa jan mou kapab efikas pou bayi populasyon an sekirite. Pou ki sa toujou goun formasyon 24 sou 24 kap pran. Pase denyeman, rap lò vènes, Kanada te di li mèm, dosye intervensyon al interveni nan peyi da iti, l pèti be gangyo dan le sial, l pèti be yo sou nan mè, apè salra lè kol, li di li mèm, i pa nan bagay kon sak.

pour boutouyer gang yo dans l'immédiat et puis c'est même moun la ou formation la caillou cap descend kal bay la police formation pour vinn touyer gang Qui formation yo bayo parce qu'e d'ou pas capable pendant bon, qu'on dit ou pas capable et puis moun la caillou pral bay l'autre yo formation il avait dit yon, même yo pral capable pour yo touyer Qui mode de formation pral bay parce que eh, Venice, bon. ou, m'doukonsake, et venesse imaginez m'disou qu'on sait que et on besoin fond de voix Ou di m kon sa ke, m pap ka fè devwa pou ou nan men m konen ou se profesor ou do pap ka edèm fè devwa. Uh -huh. Ou biyon gen ti moun la kayou, ou di ti moun nan, se ou menm ki estou ti moun nan, ou di l kon sa ti moun nan, man do an tanke gen moun pou edè, pou edè, pititman fè devwa. Ou di pititwa, pap kapab fè devwa pou pititman, paske l pa ge kapasite pou sa. Uh -huh. E bi kon yalò, di m kon sa, sa map fè. nan l'ekol pitit ouwa, nan l'ekol pitit mwenye a ye a, ma pey yon la jen, yon faso pou l'ka jwen pi bon formasyon. Mm -hmm. E ki yas ki prel fè formasyon an kounya, pitit ouwa nan l'ekol la. Kamo kompren pati sa? Pou di yon kompren sa m ekspiko la? Bon m repren pou yon <laughs> kapi, biye kompren dojou. <laughs> ou kompensit, mm -hmm. mwen kompensit, mm -hmm. ou se profese, mwen mm kompensit, -hmm. Ou es tu pitit ouwa? Mwen mse profese tou, men pitit mwen manke kapasite. Malkoto mwen zou konsa, pou pitit ouwa ede pitit mwen yon travay. Ou di m mw konsa? Mwen chè, pitit mwen page kapasite nou? Nan sityasyon mwen pitit ouwa e la, pou jantet li di basel an fe. <laughs> Mba kafan e boulin nou, mwen sa mkafe an tanke mwen bon vwazina, an tanke zami, an tanke patnen. Mpral mm -hmm. nan l'ekol kote pitit ou aye a, Ma peyon l'ajan Sa vez ou peye l'ajan pou pitit mwen Kapab bi bien estui L'ajan kon peye Se pa on lot profese Se pa lot moun ki pi ou Ou pa se pitit pola nou Ou pran pou bayi formasyon Pendan kon bayi l'ajan la Se menm pitit pola ou te di Ki pa kapab la Se li menm kal l'informasyon Konan klas pitit mwen mm -hmm. Koman pitit mwen pral fe fola Koman pitit mwen pral fè kompren nou bagay? Pasote deja di m li pa kapab, bi mel pral bay pitit mwen formasyon koun ya. Donk, la son fulay. <laughs> la se keme wap keme mwen kote pou m pa avanse. Soute mm -hmm. di m ou pa kapab e pou retire kon, sa va. M ou payon l'ajan. L'ajan kon paye ya, se m mou mèm ki jwi de l'ajan ankon. E l'ajan sa kon paye ya, m kapab di se ramaso ramase le sou dom pou fè kob la. Mm -hmm. E... Malgre pitit wavin il fè sekotab bay pitit mwen non formasyon, li pa jan mwen konje aga nan fayman langa. Donk, de jenerasyon an jenerasyon, la polis vin pi pa kapab. La polis vin pi pa gen kapasite. Kom mwen te ka kompren, depilè la polis kre el pa chanm gen materyel, li pa chanm gen efektif, li pa chanm gen kapasite pou l batay agan,

On regarde ti kokola même taché gilet a pas attaché parce qu'on dit vienne bay pas gaison ramasser n'a ramasser même s'il gonfler nous n'a quand même et puis on met ti gilet comme ça on regarde la police mais là j'ai bisquette yo mais là j'ai vente yo en toi de ces cochon grand de le si qui au sans mouda ti pou d'entrer on est au chita pile stress calcul et puis ti gilet a même jissant les comme ça et puis on marche sur si son bandit tire balle là gilet a pas prendre ou qu'a prendre parce gilet a tellement de tirer le vienne sans forme sur yo yo pas fit mais c'est bayo bay n'a prend donc l'ajan ap bayi pou formasyon, moun yo pe stuya yo pa jam ge kapasite, epi se men moun sa yon anko ki investi nan intervensyon milite, pou vin fè ki sa pou vin meti sekirite. Pande yo ge kontwal la polis, e men yo men anko kap investi nan milite, pou vin bon sekirite. Koman kompren bati sa gasan? Fouko, moun den situasyon ki gen an dan peyi da iti ya, son ze li pa date jodi atakon te dil nan bizan konteksan. Mm-hmm. kel te les Etats-Unis, kel te l'Canada, kel te la France, kel te mm -hmm. Karikom, yo pratikman sensi yo konfotab chak fwa ki Haiti gen poube. Mm -hmm. Esk kon pan se se desijyon organizasyon rejonal la, nou vle pale de Karikom, e pou te pren desijyon pou vin mediateur nan kriz ke peyi ap kone a. Mm -hmm. ki, kote, ki kote kriz la soti? Ki mm -hmm. esk ki provoke kriz la? Chak mm -hmm. fwa gagne l'élection pour venir avec stabilité dans le pays, eh ben, c'est l'ambassade des États-Unis, la France et le Canada. Et eh ben, moi-même, mm. mm. je me eh pose cette question. Comment un pays qui était colonisé, qui a bataille pour l'indépendance, face à qui, pour aller d'accord pour un pays qui a fonctionné Et puis toute la jom, journée, c'est là où on d'accord. Malheureusement. Pourquoi ça m'a un politicien au mm -hmm. Venise. Mm -hmm. Yo di kon sa wii oui. Lez Amerike pavle wèdou ouais, Yap siye nou, yap si fè nou pè 1804 Epi tout jounè, yo an bagren lez Etazini Aprensan Tout jounè Tout jounè Enkon ne se blan kap fè mais, Ou kon ne blan pavle wò pavle Plis pa, vle, ou, pa mm. set 300 an l'esklavaj Ou fon kout gido sou yo vap Tout moun eto et ne Ou kon ne Prezident te kampel di Sin kite moun nouè sa yo iniyop fèm evèy da le mod. Pa kite yo iniyop yo pa toune egzamp pou lot nasyon nouè yo. Nou konè sa men tout la sè jounè si moun nan pa fèt choul lal pa... Vènes, politisyen nan peyi da iti soufrou maladi ke le rest avèk. Mm -hmm. De fwa blan pa souboyo nou. apil fwa blan pa menm kon moun ki di yo gen relasyon avek blan yo apil nan yo, yo deplase blan pa sou bayon yo di al mezo blanche, menm devan mezo blanche yo pa pase yo di al defan blan pa sou bayon nou nan peyi da Haiti, denye mam ap zon zon misa blan sou pretex, blan pa sou bayon nou si neside fe peyi, nap fe peyi nou anton komonte ka kompre non peyi senti ak fatra kon sa blan fe le senti ak fatra, e pa nou kmet fatra e nou kmet elou Fatra. Mm -hmm. Et aujourd'hui, imaginez, dans l'époque du valier, il y a des gens qui étaient pas pour rentrer dans la capitale. Il y a des qui prennent des vannes, vous voyez les vidéos jusqu'à présent. Des gens qui sont venus pour mettre des vannes dans les bords, et puis pour le doubler pour l'être qui ne sont pas coulées. Vous voyez les belles radis qui sont venus. Il y a des gens Pendant qu'ils sont la manifestation, ils sont citoyens qui manifestent. Les gens sont souliés dans la li ge choset, li ge pantalon, li ge sentiron, epi l pou wap. Me jounen jodi, abak ala telman grav, nou telman rentre nan fatra. Wap suiv pou we, moun nap soti, si, ou gonti masin, ou pa vle lave masin nan nou, pou moun pa wesi afor, bou yop kidnap ou. Se kompren nou bak, se nan fatra nan rentre we. Hm. Moun nan level pa bin, le sota gel, plen poupou, pou l djou kon sa, e bie si jem pou wap, Si m beye, si m chèch yon ti bay pou m pren sou yon pomme, si m beye a 300 pa pe. jou, yon ap kit napen, yon ap pas emge l'ajan. E, fènes pou nan le pi louen, komon te ka koupren, mm -hmm. chak intervensyon milite, si m lan te vin yon te debake, pou l te touye 10 bandi, te gen 10 bandi yon te, yo te touye, apre 10 an vin gen 60 bandi. Ben, hmm. okay, insekirite, mèm zan ou an ou fè yon apos, ou fè yon parantez de kisyon fatra, Fatra nan peyi da iti se buznis pou neg fe la jan. Femem zanke sekwite a. En sekwite a se buznis pou neg ki nan sekwite prive de zanfer, pou neg ki nan politik, an tan yo, pou yo toujou kebe statu kwa. Pou mm -hmm. yo toujou kebe sistem nan anvi. Pase si gen stabilite, li pral permet ke chak gren a yi sin. Da yi a yi sin pa bezen an pil pou l viv. Li pa bezen an pil pou l senti la lez. Men yo reme travay. y ap kavake avèk aktivite yo, soti nan yon departement pou ale nan lòt departement, lè sa, y ap bay lè ta reglè rè pou yo. La kamwe peti trivyèt l'antibonit, ou bien lè departement de l'antibonit ki touvel nan situasyon sa. Clinton de deklare ke l fè maloui avèk Haiti, respektive nan sa si yon, dan, dan ki lè pou yo, dan l'agrikilture, ki mm lè -hmm. avèk kesyon diri an de nan peyi d'Haïti. Pase, yo antan yo, tout kote ki kab rèn ke peyi a, gran moun tèt li, yo transforme yo an gang. Talon tapese donk regade, ou tap fait des questions fondamentales sur la police qui tout le temps dit, il n'y a pas de Comment okay? fait la police tout le temps pas de moyens Comment fait la police à courir quitter le commissariat pour insécurité Pendant là, pour le bail sécurité. Et chaque jour, tu as des grands de formations de haut formation, niveau qui a fait, soit au Canada, les États-Unis d'Amérique. Souat ou en gen an Haiti yo, menm fomasyon ke on souat pren os Etats-Unis, se menm fomasyon sa, ki el pren an Haiti yo. Se menm fomasyon ke yo gen, fomasyon pa diferent. Kou nyan nou depose tet nou kesyon, ki sa kase de tout sa, ki empeche ke polis nouan li efikas. Li bezou pratikman ke nin gade la polisan. Chak direkter ki pase nan tet la polisan, yo vini ou igle a fe payo, nan tan payo, nan entere patron yo. Kou moun tan vle pou ta mm -hmm. gon peyi, ki ta gen sekirite, Chaque fois qu'Audrey choisit un directeur général pour mettre en tête la police, c'est un ambassadeur qui dit, mais qui est... que vous choisir, choisir. exactement. Il faut mettre en de la police. Bon, si on choisit le président, il va dire que la police ne va pas choisir Venise. <laughs> <président, laughs> si mm -hmm. Très bien. Quand il y a un questionné, Zam, Katouche, qui côté au fait Qui côté est so au pour venir vendre en Haïti USA. Eh bon, ok. Toutefois, l'insécurité qui n'a pas le pays, que soit question, Zam, à Katouche, Haïti, vint plus gros marché.

si gens qui pratiquement rêvait optimaux des affaires, qui rêvait prendre pouvoir post-politique, yo aurait voulu gagner sécurité, yo aurait travailler avec l'ambassade, yo, yo aurait travailler avec le pays, il aurait yo sont yo des patriotes, il aurait dû connaître un pays pour le yo sauver, un yo pays qui mm -hmm. était e une équipe de jeunes garçons, de jeunes femmes qui étaient sacrifiées dans la bataille pour l'indépendance. yo aurait dit non, contrôle de sécurité du pays, c'est nous-mêmes nou qui devons gagner, c'est nous-mêmes qui devons décider qui est le directeur de la police. Minis justis, minis defans, se mm. yon ambasade ki negose ki yas ki dwe vin minis justis, ki yas ki dwe vin minis defans. Se yon men mm. ki negose ki yas ki, ki dwe minis neteryor. An di yon so negose pou pe yon net venes? Ou nan la polis, ou nan prezidon, nan minis defans, minis e justis, an di yon deside pou pe yon vini? Tre bie, wè an san sa yon, minis defans, minis justis, minis neteryor, moun sa yon, yon gen yon... yon rôle prépondérant. Il y a un rôle qui est important dans notre pays. Dans ce qui est pour mm -hmm. avec question mm -hmm. pou dian, barbecue, ISO, Chrysla, la de sécurité. C'est une affaire politique pour empêcher que gagne. je veux dire, on voit tout barbecue, on voit tout l'ISO, on voit tout l'ISO là, on voit tout l'Ixon là-Tibonite, on voit tout l'IMEA. On a des autres meilleurs qui viennent, on a des autres ISO qui viennent, on a des autres dans mon chantier qui viennent. On Pour aller, c'est aller aux Sous. soit si c'est dans le secteur privé des affaires, parce que le groupe Expert Association Union vient là, dans l'enquête qu'il dit qu'il y Yo mm -hmm. di, yo wek, yo ansam, buzistman ki nan mm. sekte prive ya, ki nan finanse non. gang, yo mm -hmm. di ansam kone yo, asam, eske, eske nou men, nou esan kone yo? Yap tutuye yo tou? Vastap tutuye yo? Ay, wakon sa mwen monsama vek les Etazini? Wakon mm -hmm. <laughs> sa mwen monsama vek Etazini? Etazini telman entelijan, wek, esu te gonti, ou te gonti izot ay kitap formal? pa da ti zote la pou fò mal ou refize leve pou pran responsabilite ou pou kontou wap chèche sipò pou ti zote la se gado gado wè pya pa lal fò tout debe ki mèdele mòd ou te konti zote yè kap fò mal pou chit, sou akou pa ti zote ou redyon seman avèl pou chèche tretman pou kontou wap chèche sipò yon chanti yon chanti sepe yi kak koko mò wè Etasi ni son peyi kokobe moun wiki, kokobe lot peyi. Pase, imediat moun konti si problem, yo fin yon dou. Ed, yo chant si notre patenèr. Pande yon dou yon bon ed la, epi... wap an don te chita, konton te chita.

On bon li clair parce que ça qui a passé en Haïti si je dis Foucault mm -hmm. li vous pas besoin de li nan ti lettre fin vous pas besoin lire dans gros livre pour comprendre jouet cap jouer là OK et yo c'est on yo c'est off yo servi avec des conzé yo servi avec des pions pour venir faire ensemble de ça que comme valeur pour faire ou passer c'est ça on entend yo peut faire Ariel Henry, nous te welcome problème absolu qui est-ce qui t'a tel c'était Nem nèk sektèm wive yo, avèk nèk sektèm wive yo. Dè an kon goup, ki as ki, e nèk sektèm wive yo. Se <laughs> <Sa laughs> politisyen yo. E mèm yon mèm nan ou vènes, e mèm fèm yon wive. Pase, bon mdou bagay, ou kon kon mayo fèl, se pa jounen jò di yad, se depi apre asasina desali ni konsa. Nèk lab <laughs> <N 'egle laughs> feb, imagino nèk ladou se blan kpav lè peyi a machi. Se <laughs> blan ki se si, blan ki se la. Pa de labdou blan, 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 Il fait 25 ans de travail à blanc. Il y a un pays, il y a un business, il y a un pilage sous 40. Il avait dit blanc pas ton de fait corruption. Mm -hmm. Blanc est seulement un pour faire des pour la population. Vous comprenez bien, oui? Avec, moi je m'avoue, je pour, je mm -hmm. travaille pour, pour bien-être. Mm -hmm. Et puis, tout ça qui t'a supposé faire pour faire pour un bon caille pour. Été, Pouke bokay pou rete men sa mi sa se leta? Ou pa ka dim se blan ka pechen nge bokay pou nou rete? Pouke out ki pou fet? Pouke akse ansama vek son sante? La jan toujou de bloke. Me lesa ou pa jan m fet ou vi nou dim se blan ki fem pa ka bo son sante. Se blan ki feke ou pa ka geye elektrisite. Se blan ki se si, se blan ki se la. Padam blonsè si blonsè la, gounèk nan sekte privé ali, mèm kap touche 12 milyon pou blaka out la. Sa mou hmm. kou jaman en nou. Etan diske, lakay ou mèm, ouge gro jeneratris sou. Ouge pan ou sole. Mèm materyal ki gen pou gale van, pou vire pou gen kouwa. Nè pat jom, siklon mè tap paso gen kouwa. Trebleman de tap paso gen kouwa. 24 sou 24. Padam mèm mèm mabdomi nan situasyon ki difisil, mm -hmm. ou telman gen kayi, ou ge kay ou, ou konstuit pou la fos etreje de bakè, ou ge kay nan Airbnb, pou la setranche de bakè, pou ke mwen ge ka, ka vin brè moun. Ou mwen <laughs> ge kay helikopter ka desan sou li mè. <laughs> sa ve ti blan pa anpechou fe sa yo. Men blan anpechou, pou ke mwen mwen ge aksè ansama avek yon boti kote pou mdomi. Decham kay. Nan kay koto e a gen blon chok gen blon fret, men mwen blon fret la mbak a jwen. Sa se blan kapè chel. Dok, Jounen jodi ya, fok mwen djou kle. Blan li pa panye. Se politisyen nou yo metan seman vek oligak ki bayi blan tout valen sa. E pi yo fure sa nan sevel nou. Sekirite ya. Se blan pou vin bayi li. Poden yo djou sa. Kou pou yo jere entere yo pitit gasom. Mm -hmm. Yo djou kon sa blan ap vole bagay nan peyi ya. Yo komanse mm -hmm. nou kampay nan radio. E, e, e koman yo le bayi sa kon? La souveren te da iti. De mm -hmm. ou fin tou ye gang yo awi. Konpren kou a? Lè ou pa bezon blan, ankon lè ou fin satisfe. Yo komanse avèk kampay la souverènne de Daïti, e yo gen kob. O kantik te kob yo vole nan l'Etat. Yo kafe populasyon an soti, basse populasyon an soufri yo maladi ke le mil goudi polit. Nan pe prezida yo reme konsan nan peyi Daïti. Bon, bakone si yo ap chanje basse. Beye, waj pa wale soti de nouvo biye? Ya, 2.500 goudi, 5.000 goudi. Ya, sa mette sou yo venes, bakone nan? Mpa gade imaj yo byen no, men yo get an soti. Eksemple yo soti deja. Ki wèzi don se spek yo ap mette la vènes? Kwa mou pi grap asem? Yo nan prezidon yo? Fon mbe pou nou pa mette Michel Joseph Maten disou li? Prezidon kwa mèm? Sa ka bèl? O, wè, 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 wè Yo pa ap mette moun. A, i vivan, yo pa ap mette. Ha, liviwe, yo, a, i bateli moun. Bateli moun. Kadav politik. Kadav politik. Bon, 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 se y gade men. Tan koum ta pe se y gade, kesyon saksyon yo. Wan nan kesyon saksyon, anpil moun te bat bravo la kontantman, nan yon pati. Alo, se ton pati, nan saksyon ke group XFN yo di, yo fe soti, men moun ki a finanse gang, men moun ki nan kre gang an dan peyi ya. Eh ben, moun yo te di ben, si Goupe XFN yo, gen ansam de doni sa yo E eh ben, problem nan, li identifiye Li pratikman kapab rezoud Pase tout problem ki identifiye, el kap rezoud Sou kon ki yes, ki ne kapasite pou ba exam Ok? Sou kon ki yes Ki ap vo exam E eh ben, ou kap rezoud problem nan, malrezman se pa sa Ake yo deside fe. Jou di A traver mission, bo, wapwe majorite nek A exam yo, yo gonjouet ki ap jwe la Yo gonjouet kote, ya fe Man imitasyon de mas Ya pit moum ki nan zon yo pour y'a mettre dans la rue, pour dire non avec Vini Foss. bon, c'est ça, les gars. C'est même, ça oui. même, gang gars, ça a empêché la population de sortir dans le passé. Ah, ah. <laughs> bon, mais même, parce que, bon, j'ai été intelligent, c'est ça, manipulation mm -hmm. des masses, l'affaire, même t'as bien aimé, pendant la mission à venir, les a dit été dictés dans créer gang dans le pays, ya. et pour y'a, il faut passer ouais y a une opération, il y, y a une opération. Fakou yon sou problem nan la sou. <laughs> se, ame, bo, bo, mm -hmm. bo venes. Par kon sa, bo se moun sanoute wakina instalasyon prezident, yon gen prezident, yon gen legitimite la wè. Oui. Ben wè, oui, yon gen legitimite. <laughs> <laughs> Koman wè <ou> al fè touye wè? <laughs> non, men me se jwèd blan, se blan kapjwe, blan konè, mm -hmm. ansamde pi yon sa al konde ki yon ke wè important pou li. Li mm -hmm. patite yon deyo, la priya leyo, leyo vle leyo pito. E wapwè mè sou yon parin kè. Apre wè fin patisive nan instalasyon konsey presidansyèl lan, wè yon mm -hmm. diyo ke yon soti nan silansyo. Sonti nan silansyon, se, se pou vin ryan ke problem nan vin kak fwa pi difisil. Se yon anons, ke mese dam yon ki nan konsey prezidansyel la vwe ban nou. Yon pa mm -hmm. vin la pou rezout problem, la vichè problem gen gwa tout bon vwe. Yon sa pa, yon sa pa. Sonti job neg yon ap fe chak sen mwa. Oui, Sonti ya... organizasyon gen, nou chak ap e, e, responsab organizasyon chak sen mwa. Sonti si ya... pa yon e e pa yon e e peyi kap regle. Nagyo kle, nagyo kle. Si popilasyon panse ke mesye sa ou pral fe pou li, ka leson mi otan sos. <laughs> nagyo kle, lou, premier sak pase nan dosye sa, mm -hmm. imagino, an nou prem woy Jean-Charles ki toujou di la batay pou pep, pou pep. Mm -hmm. Li djou konsa, lek yo konsa la finestal, li al djou konsa ke... E Zetazini kontan, la Ouissi kontan, l'Alma yi kontan, Komunite Zesal kontan, Kalkom kontan, ou kon wè, ou kon wè lèk wapons ton la vil, epi l'pote man go, man go la vil, pe la vil, ti sou lèk pou. Men papa, to lolo, se kon sa, se sa, mba kon sa mwen jò sal de zot fandan, nan cham nan, kon mwen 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 mwen, mwen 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 mwen, tout moun satisfe, tout moun kontan, men mwen fwal mwen di populasyon kontan. Se pa non bagay, non bagay pep, li pep ka di ke pep la kontan, pou pep la kontan, fote se bagay pep la kte la, fote pep la te chita nan negosyasyon yo. Bon, pep la pa nan negosyasyon, pep la pa sou tabla, pep la pa jom ka kontan, pou nye ha, ki responsabilite ke pep la gen, pou se pep la gen responsabilite pal. Pou se l konen ki mode de vi ke l remene, li konen mm -hmm. ke vilap vive lan, li pa normal. Ansem de sa mm -hmm. ke l wè kap fet yo la, li wè se denè kap vini pou prepare, pou fè sante politik yo, pou rete ton fè sante ekonomik yo, pou pral nan eleksyon. Pas bien que le conseil présidentiel ça qu'il là, que Ariel Henry planifié avec département d'État planifié et transfert by CARICOM pour CARICOM organiser le police. Pas bien que c'était Ariel Henry qui a cherché CARICOM comme médiateur. Nous ne connaissons pas si nous essayons regarder la question présidentielle. Ouais, quelqu'un a écrit. allez. vous on peut se Ma question présidentielle, tout notre qui a parlé, si nous avons suivi c'est Pion Ariel Henry qui était en dernier. Se li menm ka fe denye raon nan, e se li menm ki pral gen pou organize eleksyon, a, a mm. riyan anri te deja prevoa, nan ki dat ke eleksyon ta fet, nan ki dat kelke dwe bay pou vwa. E bel kontinu a fet semen. Se la fer de zedan. Bat, bat bravo ou venes, bat bravo ou venes. Eh, vage lan, ajoute, ajoute. Bat bravo ou venes. Oh, bat bravo ou venes, oh. Eh, hey, sa venes a pek si ki an la fwe, sou ma rey ki klew. Lui je ranje se denye pion an. Donk, lide di nou eleksyon ki bo la fet an 2026, denye pion an. Non, fait 2025 pour être 2026. Mm -hmm. Pas au Venesse. Pas la fin au Bon, mm -hmm. mm -hmm. mm -hmm. il y a pratique. Il dans une situation qui est plus difficile. Chaque n'est qu'il y a pas il y a vu un comme il y a. Monsieur, dès dans le commencement, il ne a pas respecté ça, vous écrit noir sur blanc. Parce que y a accord politique, il y a entre un le 3 avril 2024. Il mm -hmm. y a le fait coquin. Il y a fait coquin depuis l'élection. Mais tout le temps, dit ça pas de rien que vous a fait sous terre, ou a fait le mal, ou pas de bien pour payer. Et il y a quand même. Monsieur Antonio, il mm a -hmm. traité une autre. Lui, Gérald Gilles, moi, jean charles te c'était Joël. C'était Moun Kelte, ouais. Qui t'a Eben, yo fe, yo Edgar, le, le blefis, président conseiller, qui t'a capturé. Et dès que le switch, il a un coup politique 10 minutes avant que si on vote, qu'il fait faire dans l'élection, eh bien, il a choisi Edgar, les blanc fils il a désigné comme président. Et même Moun sa yo. yo kont et gale blanfis, yo bay et gale blanfis on kou, porske anpil moun ki apalede kou de ta, kou de ta yon kou de ta, nou kou de ta tout moun kapalede yon chache yon pou yon siyen, yon bajen, yon yon sobe tout moun kapalede et gale blanfis, yon et gale blanfis kom yon personalite ki empsipe ki empsipe enteg ki o mwen enteg, ki o mwen onet e men e gyo di fok yo manje misye Paswa msè bral vin la, msè bral pren prempose honet li, moun ap di ke lonet, li bral prempose superchef li. Apre o film mm. de zil, pou yo siye, proses verbal, pou pibliye dan le monitor, ya p chache group majoritè a ou pas ven li. Koun ya nan pose tèt an kèsyon, eske konsey presidensyèl la, li konstituye don ti palman? Eske se nan palman li, konsise se nan palman nou kontande, majoritè, minoritè. Koun ya, sa nou bretoni, eske nan dosye presidensyèl tou not ke yo vin la? quatre présidents. Chacun fait un petit coup. Même changer l'amitié, l'amitié l'école et souci dans l'école là. T'es contre Bécane, tu as demandé à tout fait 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 faire un petit coup. Faites un petit coup. Il a pas de poser de tête nos questions. Ce n'est pas un bagaille comme ça. Chaque monde s'est eu. Il a pris un cabinet ministériel. Allez allez, avance Avant, c'est un petit garçon. Avant, c'est un bagaille, ça m'a fait réfléchir parce que depuis le dernier moment, là, on si tu es l'esprit. Avant, petit garçon, mais avant, pas camper. Sa, sa, ou sa, la, sa, la sa, ou lè ou lè la vese. Ou vremen la difficile eh. pou yve kompren. Fè, chakpounyon yo, yo soti nan yon stritu politik. Se nan ap mm gade nan -hmm. pouen ma, manipilasyon de mas a travè diskouyo yon apese fèt. Ok? Leslie Voltaire, li deklare pandan semen nan ke genye konvivialite nan mi tan konsey lan, se ansam sekteyo kap bay problem ki pèmèt ke konsey lan pa karite stabile. Be, ki yè personalite yo reprezentè? C'est structure ou bien organisation politique. Mm -hmm. mm -hmm. Ou okay. décider. Quatre présidents. Chaque, il y a un monde qui venir et, et et Premier ministre. Okay. Moïse Jean-Charles, il négocie. Moïse Jean-Charles, c'est clair. Ou alors ça, Moïse Jean-Charles, c'est honnête. Moïse Jean-Charles dit qu'il négocie. Il désigne Edgar Leblanc-Fils il négocie Premier ministre. Fritz Bélizer. Fritz mm -hmm. Et tout le mm monde -hmm. connaît que Fritz Bélizer, c'est Pion Moïse Jean-Charles. Pourquoi a posé cette question euh, gauche à droite qui côté Moïse Jean-Charles. Est-ce que les deux à la droite et gauche pour côté libératique, pratiquement je le soutiens. Est-ce que chaque monsieur, il y a une structure, une organisation qui est qui prétend, il y a des gens là veulent vous désigner, qui peuvent venir directeur général, qui peuvent venir ministre, peut-être ce n'est pas premier ministre, mais cabinet ministériel, il y a un chaque fois, il y a un risque, et quatre cabinets ministériels qui passaient. Nan, e ti si pou vwa transisyon sa, pwede ou goun fèy de wout, ki gen pou wè avèk kesyon, e referandom, sekwite, eleksyon, ene gwa ap aranze yo. Ou, ou pa e, soujè, ou pa soujè a riyal te gen fèy de wout ou? Mè wè! Fèy la ki lè choube nan wout nan vwa riyal. Fèy la choube nan wout nan vwa riyal. Fèy de wout bon nan fèy, fèy la ki lè choube nan wout, i tombe l vwa wouk wè. Nan, se pa paske l tombe nan wout, nan, se al oral, ok? Ok? Se al oral ki Ariel Henry te gen yon fèr de yot. Ou pa sonje Ariel te fè yon arroganse li te di ke li pral mikse la polis avèk la me pou probleme yon sekirite ya. Ebe mèt li yorele. Mèt li yorele li wè di ki sa wap pale kon sa. Esko pa konen. Sou moun apil. Yon fèr yon. Yon sekirite ki gen dèn peyi a se biznis nou liye. Fòsè se moun mèm. Se moun mèm si yon abonida. Se moun mèm se gase sa ma biznis sa tou ki pèmèt ou la. Yeah. C'est nous mêmes qui 20 âmes, c'est nous même cap cartouches. Il faut gagner insécurité dans petit pays. Oui, vous risquez de garder Haïti comme petit pays. Descend vers l'année depuis ou bataille. Où fait l'armée Napoléon qui était plus puissant. Où fait le fait bekate. La caille dans la rivière, la tibonite dans la kata pierre. Bataille kata pierre. Malheureusement, la situation est ça. Oui, monsieur Damio, au lieu que vous entendez pour négocier pays, vous négociez tête, vous négociez poste pour y aller. konen devide liks. Pase anpil nan neg yo, yo fè anpil tan de yo foukou. Yo fè tan de mm. yo, yo te soubeton an, yo tap di moun bayi kati avni yo. Ou kon sa mkren, gen den neg la ki pral pi mal ki André Michel. Ki pral pa kap nan mm. la gen men vla vek André Michel. Mm -hmm. E pa mi moun sa yo, mwen mou, moun... Konmestem yo kama seman yo? Yo mwen klo Joseph. <laughs> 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 Eske <-ce, est> <laughs> na pou ton koun pou pey yo? Mo, we, ou, ou kon kama bayi la pati la? Ou kon kama bayi la pati la? Mm. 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 Mm -hmm. Ou kon kama yo a reje yo? <laughs> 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 Gon seri de neg, kap fè politik salon. Gon seri de neg tou, yo metè kap fè politik la ri. Mm -hmm. Men se 31-21, menm den yo e. Mm -hmm. Kupou yo kwaze sou tabla, yo kwaze. Kupou yo rentre nan la bwa, ansam, yo kwaze. Yo plonje ansam. Longa de diskou Claude Joseph... Ou an ti politik salon. You understand? An diplo politik diplomat. <laughs> men pou ki pou, <laughs> an temen se tout ki pap kapra la ri. An <laughs> ou... aprel komplike, ouven, parce que moi men, mapple an sema avou. Mm -hmm. Sel fason pou yo te kapab reisi, se si te genye yon konferans nasyonal ki te flem. Di konferans, an se ban la ou fin regla feyo non? Mè kounye, eskwen mouton wè fè konferans nasyonal ki wè pa gè. Yo pa gè ton sa, yo pa gè ton sa. Se mè paske yo pa gè ton nou, yo pa gè volontè pou yo fè, pa paske yo, yo konè a traver konferans nasyonal ki yo pral organize ya. E bè, yo pral permèt ke se ekspresyon popilè lan, se li mèm eh, ki, ki pral mette yon valeur. Se li mèm ki pral gè o mwen pou wè tire pe ya nan sa liya. Pas se jwèt kòkè a jwèt, mè dam. Av, avèk mèt lan, sè li kap, sè la dè, dè malèrezwa kè nou wè nou goun pèp, ki mè kè komprè nè situasyon lè. O nom dè kou Claude Joseph, si nou di nan fè yon peyi ki dwe chita soubaz, donè tè tè e integrité. Claude Joseph pata dwe, dwe ap pale, non, nanon dè la republik, non, pou plizè rezon, e. Pè se, onè, onè ki enkilpè nan dosè asasina an prezident republik. Onè mm -hmm. ki enklikè nan kesyon skandal, nan la diplomasy, nan kesyon pasport. Vo lò, vo lò la, Jean Baspop. Ou imagine, se Claude Joseph kap fè moun la lwa, kap proposè, kap imposè, ki sa ki dwe fèt? Non, Mais en fè. Mè se nè gasson jèn fòm ki nan université ya, kap oui. goumè pou yo konstruy, yon, yon mm. anjni, serèn, honèt, klin. Ki sa nou di moun sa yo? Mè se nè gasson ki nan, anpil fwa, nek ki nan gen yo, yo di se pa yo ki pi gro volè, se pa yo ki pi gro asasèn, se pa yo ki ap detu peyi ya. Mais c'est le monde qui a dirigé, c'est eux même qui a détruit le pays. Parce que c'est eux-mêmes qui distribue les amis. Ou imaginez, on est, ils le nom de qui est le CNDDR. Qui a 11 qui le CNDDL, Qui a le <laughs> dans le pays. <coughs> <'y tout> les, <coughs> 11, 14, 140, <coughs> il mis mm. Il, me, il me <coughs> me. 12 12 <laughs> a Il y a Il Il a a le Il a personne le justice, le comme Ki, i pa pralman de. Bo se mèm, on se mèm isak pèmèt li tobe nan job la. Ou pa se l pralman de. Imagino, o moun ki chef poli jounen jodi, a pralman de, e chef CNDD, pou l balilis. Non, l pa pralman del. Sou ki bas li pralman del. Bo, li konè, ni li mèm, ni dorsè nan se trate, vete mèm ten, se mèm bòs yo gen. Paske, se grase, ansèmè avèk, gang nan ki fò, rive chef polis. An pou egisem. parce que dans l'autre pays où on est les gens qui ont un boutons ici au grade c'est par rapport avec service qu'ils dans la société les militaires militaire ont le grade s'ils sortent dans la guerre façon que gérer gère guerre avec l'autre service façon le sauver les etc ils ont honorel pour ça mais dans le pays d'Haïti ont un le chef de police à partir de qui ça Parce Bouquet tu dis à partir des relations avec l'ambassadeur parce que E, kantite travay li fe pou politisye, kantite mouni touye, kantite operasyon ki devye, e se kompren, gwo ekip polisye, gade bien pou wè, gwo seri denè, operasyon fet, un bon polisye moun ri. Tout se kou politik, pou lot la kapaba rive chef. Kou ljeve bi, men moun sa, ki te nan ekip, ki ta pral mène operasyon, operasyon devye, polisye moun ri, operasyon mal pase, gangyo la pou pi red la, Mm -hmm. Eh bien, ça a passé. demain matin, c'est lui-même qui vient chef police. Comment penser le problème de sécurité Parce que ça, c'est des gangs qui fait le chef police, mais ce n'est pas opération qu'elle témoigne. Tous les gangs, éliminer les gangs, rendre la paix retourner nos blocs, les gens ont respect devant la société qui fait au gradel, ils viennent parler responsables, chef police. Mais ces coups politiques, ces fantômes, 609 qui te créé, c'est afin que te y marché écrasé, c'est touillé au tout yé, c'est boulé au t'es pour qu'elle t'es arrivé chef. Donc immédiatement, sa chef, est-ce qu'on pense le pouvoir les gens rebelles dans le sénat, s'il vous plaît, bon, liste là, non?

keke, ke, li tan degon dosye fan mi kap pa, li kap van zami mi vok ou resevo alis. Etan diske, apre asasina, presidon pral wak koman, mm -hmm. etan se na vini la pou l'ekon. Li, li menm tout l'pap bali paske, map klayan sa ma avon, menm sil te kone. E koun ya la, an pran yon lot pati si na dosya, sil mm -hmm. te arrive remet minister la jistis li. Mini jistis la ki, eske se pa rapo avek kompetans ou, gravay ou fe nan sosyete a, ki fe kou arrive mini jistis. Non, se toujou kou politik. On y a là, premier ministre, qui c'est chef CSPN, faut que vous mettez le courant, mais les faut que mon mais dans le mais comment on aller le marcher et distribuer ça, distribuer m'a Chef CSPN, qui est-ce qui m'a les pas même mettre le yo C'est même gens, c'est même gens, pour exemple, qui clair. Je vous dis, a gon série de gens qui parlent gang mal. Oui, gang, fait faut que vous parliez mal. Et les gens qui n'ont pas été populaires, ils ont fait, il faut qu'ils yo mais en pile fois il y série de situations qui comptent présenter. lan mwa se pa li menm ki solusyon anon, ki vre solusyon anon. Men se batay pou mette yon sistem kapè pou sa ki fèt lal pa repèt ankon. Anpil fwa touye bandzi yo se, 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 se kache yon ansam depis ki kapè anmèk touye bandzi. Efektivman, touye bandzi yo pa ge problem, yo fè, yo fè, mm -hmm. nou konsyen ke yo fè men. Lò fin touye yo a, e lò ki te mounan le, e lò pa metton sistem sekurite kapè pou empèche lò djen gason, pou empèche lò djen devye pè di nan dosye gang.

on a connu un des mouns qui l'a yo qui recevait zam armes, 4-20 armes. Il a dit qui est-ce qui te permet de faire franchise. Est-ce nous connaissons ce ministère de l'Intérieur qui baille autorisation pour les armes rentrant dans le pays Compagnie de sécurité. On qui a une compagnie de sécurité c'est pas des brigands qui ont fait non On a qui a une compagnie de sécurité dans le pays L'Igénie, il a une autorisation pour le faire rentrer 12, 9 mm et 38. Et puis, c'est gardé ou gardé ou de, à travers port, à travers douane, vous saisissez des calibres, des mitraillettes, pour compagnie la sécurité. Ça, qui ce qu'ils le faire avec vous Pas de personne, non, j'aime bien. Vous faites casser faire, et couvrir ça, parce que c'est joueur de l'équipe. C'est affaire de l'équipe qui a réglé. Mais il faut que nous connaissions. Il faut que nous connaissions qui est ce ministre qui est passé, qui est entendu, qui a, a un réseau criminel, li, qui a été autorisations pour acheter des armes, pour vendre des armes dans le pays. Parce que, mm. La cibolique, c'est c'était dire qu'on fait. Se manjel te kont fe, kou nye a ou jen pli zam ke ou wouk te kont nan men peyizan yo. <laughs> ou ou mwen bezwen toune, mette ou wou nan men moun yo, men pou ou a toune nan men moun yo, fok komisyon vegi te a, li rete chita. Ponsen jen gason se ou pa voyaje, anpile ou men batiste ou pa genye.

Ya, yeah, si tout si tout ça qui dans ça qui dans village yo, go paquet là-dedans ola qui libère, non non pas vraiment trop connu ou tande email est tombé dans tande là, chef là dit bon mon bijen ça arrivé dans la Ça arrive dans la tibonie Dickenson choisi, frère Wednesday choisi, ça aurait dit ou t'es arrêté moi, t'es arrêté un petit mal, été c'était des. Est-ce que on va libéré malerie On va pas on va pas dit ça, non Ya, Dickenson choisi parti et c'était gros gang, c'était administrateur gang gang il parti dans Biden. Personne ne connaît, il n'y a pas de photos, il n'y a pas de photos, il a pas photos. Nous traversons avec facilité. Mais je dis, moi même je dis, toutefois, ne veut résoudre le problème qui est dans le pays, surtout si la mm -hmm. sécurité. Il a besoin de planification, d'amnistie, de mettre sous la commission de vérité, ou par exemple, de gang encore. 2004, tu gang, a eu phénomène de gang, il y a grandi, un phénomène gang, il y mm. a éliminé gang. Je dis à combien de gens donc, ah. pas il y a une plus, il y mais... mm -hmm. a une multipliée. pas résoudre. Donc, ça, ça que fait mieux comprendre. Pas de problème d'intervention militaire. Pas de problème, mais... Regardez qui est-ce rejoindre déjà. Est-ce que le problème n'a jamais résolu? Pour qui ça, à chaque fois qu'on Si ici, t'as 10 bandits, après 5 ans, tu vient de 60 bandits <laughs> Là, problème, c'est que... Intervention, c'est pas que une solution L'intervention ça. Intervention, comment tu es capable de dire ça C'est quand c'est fait, il couvre ça et même ah, oui, quand ça fait couvrir ça, nous obligé de nettoyer, nous obligé faire nettoyage tout à capitale parce que tout autre n'a cassé fait couvrir ça. Sent l'anti même la, la promène dans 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 mitan figuine là. D'ailleurs mm -hmm. tellement bagaille nous là, lié imprégné dans cerveau nou. nous, difer... nous pas capable, nous pas capable différencier se. on sent blo senti avec différent sente se. matière ou bien on sent sang mou ou un sente cadavre. Nous pas capable. Donc j'en viens ici là amnistie vraiment, lui important et aussi Commission de vérité a pris toujours. Et pour une commission <Ses> de vérité, il faut que nous ayons des hommes qui vivent. Parce que les gens ne sont pas Ah, ils ne sont pas cachés. C'est exécuter. ou exécuté. Babe, qui est un peu ça On ne pas parler de la commission de vérité. Parce que si on a un bagarre, c'est exécuté ou exécuté. Ils ont exécuté ou exécuté. Mais est-ce que notre soldat qui a ces déformations, puis va participer à commission de vérité. Donc, on est obligé de prendre le vivant.

Pou les Etats-Unis d'Amerik mwen, takou les Somadilè Karaib savè, mm. enes, mm -hmm. les Etats-Unis d'Amerik mm -hmm. ap chè Chomadilè mette 2 milyon dola de el. El be betou, be el Tout betou. Toute koto pa se figi vitè la mwen? Oui. El met, betè mette 10 milyon. 10 milyon. Pou chè Chomadilè mette 10 milyon. est est que Elbert tout le monde à à Non, Vite, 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 bah de gapis, Combien Ei, la que... de monde qui est en prison? Et ma propre, c'est la hypocrisie ailleurs. Et ma propre côté population, pas comprendre que ni outre des qui doivent la en bonne sécurité à l'Est, oublie un politiciens qui prend pause. Il y a, il y rentré en pitié. Barbara l'a dit. Il y a pire bluff c'est tout de pour pour boire longtemps. On va sortir que tu mettes notre déo pour dire groupe moussa aussi groupe terroriste, pas tata Et puis Ariel Henry tweet international, nation, bini. Kwa goup pral mette premier minis nan peyi da iti, se pa de Ariel Henry monte ou pral jen, ou paket negyo te mette anba kod ki touye polisye, ki ten an fantom 609 ki pran l'arimi. Moun ki ten hmm. gen mandade yo retire yo wi. Est-ce qu'on comprend ce que veux dire là Ça veut dire là, la population a souffert, nous avons besoin d'éliminer, nous avons besoin Blanc, jaune, parti, pas de lois, c'est une série de richesses, même il a besoin. Il faut que je sois corrompus, il faut que je sois vicieux, des apatrides qui pour permettre de rentrer et faire ça. Et non seulement ça, tout le politicien, tout le monde, il y a un criminel, assassin, je me dis, je bagarre, ouais, je me dis, je pour me protéger, pour me faire lobby, pour me parler d'eux, pour me dire, faut mon travail, il faut négocier ça ensemble avec Et puis, toute négociation, en fait sous deux pays d'Haïti population continue à souffrir ta quoi t'es d'où monte gaz pour te ge route pour te l'école construite? combien de professeurs qui pas ca touché jusqu'à présent côté l'argent subvention gaz ça passé hein côté hmm. qu moun qui t'a manifester côté comme Petro pétrocaribé pendant pas plus passé no, pas jeune cette... moun qui a de des questions. ça nous faut qu'un jeune moun qui a des rapport sur question canal irrigation sur la rivière massacre exactement l'état va débo son goutte bah ça m'a pas comprendre dit l'état va son goutte non canal <laughs> n'a oh, pas de rapports. <laughs> <poisson laughs> <good. Ba, laughs> Wè, wò kipe yon. Wò lò, wè, wè, wò lò. M ramase paket mwen. Koz, abitan pa mize la vil. M prale. Mè, map kito na bra pa pa modje. Paske se li mèm sel ki kapab proteji ou. Ba ou la vi ak la sante. Bojoubo swa tout moun. Nap kwa zi nou lot videyo. Ou revoar.